chak moun ki pral tande m. Non pa mwen se Rosemène, Sè Rosemène Colastin, ki gen yon ti non ki se Sè Lalane. Mwen se moun Miragwàn. Mwen ap viv an Matinik e nou ap sèvi Bondye. Avan tou, avan m te konvèti, mwen vle pale nou de sa mwen te viv nan mond lan, de kote m te rive avan Jezi Kris te vin depoze men sou mwen. Paske mwen te soti nan yon fanmi kretyèn, men mwen menm, mwen te bay vag. Arive yon lè, m te twouve sitiyasyon yo pa t twò nòmal pou mwen. M t ap chache yon lòt bagay e m te mete kò m deyò nan mond lan. Se nan mete kò deyò sa a ki te fè m viv yon pakèt bagay e jounen jodi a ki sèvi m e yon lòt bagay ankò lakay Bondye. E sa m te viv deyò yo, yo vin ban mwen yon lafwa ki pi soude nan Bondye. Pou m kòmanse, mwen te gen yon zanmi m ki te konn ale lakay bòkò. E a chak fwa l te konn sòti, l te toujou di m an nou ale avè l. M te toujou di l non, m pa prale. Epi gen yon bon jou, li di a chak jou m ap di w ann sòti avè m, ou pa vle ale, epi ou pa janm konnen si w pa ta ka jwenn yon chans. M di nan kisa? Epi l kòmanse ap esplike m. M di a bon? M di m te byen bezwen yon moun ki te pou mennen m yon kote paske mwen gen de bagay devan m mwen bezwen. Lè l mande m kisa, mwen di mwen bezwen pou m gen yon pitit, e anplis m bezwen pou m gen lajan, paske m vle leve yon defi devan paran m, sitou devan papa m. Li di m sa se yon jwèt, li gen yon kote l ap mennen m. Li mennen m. Lè nou rive, bòkò a rele lwa. Lwa a di l pa ka fè travay sa yo, paske li menm li se lwa, se lwa rasin li ye, li pa lwa achte, ni tou li pa dyab, li di l ap rele dyab la pou nou. M di l pa gen pwoblèm. Men l di m ak kondisyon lè dyab la vini, dyab la pral mande pou m fè sakrifis. M di m pa gen pwoblèm, mwen prè pou m fè sakrifis, paske mwen bezwen lajan, m bezwen pitit e m bezwen leve defi a. Epi se konsa, li vin rele espri a. Espri sa a, se yon espri koulèv. Koulèv sa gen sèt tèt, li rele Ti Lapit, li viv anba tè, e lè espri sa ap monte, e se kòmsi se yon tranbleman de tè, tout kay la ap souke, tout kote w chita, chèz ou chita, m chita sou yon ti chèz, l ap souke, e bòkò a te di nou desann tèt nou, lè pou n leve l, n a leve l, e lè nou leve l vrèman nou wè koulèv la chita. E toule sèt tèt koulèv sa yo, se te sèt dyab, e chak dyab sa yo, yo gen wòl pa yo yo jwe. Epi se konsa gen youn ki te di m, pou sa m mande l la, fòk sakrifis fèt. Mwen di, pa gen pwoblèm, m ap fè sakrifis lan. Men ki sakrifis li ye? Li di m avan, m ap pote yon kòk, l ap koupe tèt li, l ap bwè san an, e apre, l a di m kisa pou m fè. Mwen dakò. Vrèman vre, m achte kòk la, m pote l ba li. Lè m pote kòk la ba li, li di m konsa, fòk mwen fè 3 jou m pa benyen, apre sa l fin fè a, mwen dakò pou m fè 3 jou pou m pa benyen. Li di m premye sa m ap wè, premye sa m ap wè apre 3 jou a, sa yo di m fè, fè l, se ladan l mwen pral gen lajan. M di l pa gen pwoblèm. Li fin fè sa pou l, li fin di nou sa pou l di nou, li di nou ke l pa ka rete paske tè a twò cho pou li. Epi li desann. Lè l desann, epi nou gen randevou pou nou retounen kote l. Ni mwen menm, ni demwazèl la, nou chak te vini pou bagay pa nou. E se konsa, lè m te vin retounen, li te vin di m pou m fè 3 jou san m pa mete dlo sou kò m, san fè anyen nan kò m. Pou wè kòman dyab la, kòman dyab la ap maltrete moun wi mezanmi. M fè 3 jou san benyen, e sa l pral fè a li p ap menm bon menm. Epi m dakò, m fè 3 jou a san benyen, e aprè 3 jou a, m vin retounen. M ale kote l, lè m rive kote l, li fin fè sa l gen pou l fè a, li di m aprè 7 jou m ap kòmanse gen lajan. Kisa k pral fè m gen lajan an? se boul bòlèt dyab pral ban mwen pou m kòmanse ap jwe bòlèt. Lè koulèv 7 tèt la parèt, gen youn ladan yo ki di m li reklame m, se li k ap pwoteje m, e pitit mwen ansent lan, sa k fè m poko ka fè l, se paske m gon espri k bare pitit la, li menm l ap fè m fè pitit la. Lè m mache, m mache, m mache, m mache, m mache, m mache, mwen, m pa janm fè pitit, m pa janm gen lajan, apre 7 jou yo te di m m ap gen lajan, sa m ap wè a, m pa janm wè anyen. M vin, kounye a pou kont mwen, m vin di bon kounye a m pral chèche kote pou m ale. M pa bezwen moun mennen m ankò. M pa ale kay dyab sa ankò. M vin ale kabare kay yon lòt bòkò. Bòkò a di m li gen yon dyab, li sèvi men dyab sa a, se bèf li pran nan men moun, kochon epi moun. M di m pa gen pwoblèm nenpòt sa yo mande m m ap bay li. Oh m pa gen pitit, m pa gen anyen. M gentan reponn nenpòt sa yo mande m m ap bay kisa? Anvi gen lajan an ki nan kò m. E m p ap janm gen lajan, m p ap janm gen pitit la nan dyab la. Epi, bòkò a di m ke pou m vini lakay li, pou m achte yon poul. Lè m vini, l ap fè yon sakrifis pou mwen avèk poul la toujou, epi pou dyab la ka mande sa l ap mande a. Vrèman vre, lè m rive, li di m, bon, li pa ka fè travay la, l ap rele dyab la pou mwen. Lè l rele dyab la pou mwen, dyab la koupe zòtèy poul la, li fè m bwè san an, epi li di lage poul la. Sa vle di, m achte poul mwen byen chè, m pote ale, yo fè m bwè san poul la tou kri. Nèk kenbe pye poul la, souse san, m fin souse san, epi m lage poul la. Epi bòkò a di m konsa, mwen mèt ale lakay mwen, ale tann sa k ap vini an, l ap vin jwenn mwen, men yon sèl bagay, lè m resevwa sa m resevwa a, pou m tounen vini kote l, avan m manyen l. Mwen di wi. M chache, m fè travay anndan lakay mwen chak jou m ap chache, m pa janm jwenn anyen. Lè m pa janm jwenn anyen, m di bon dyab sa pa bon. M di men m lage pou bon fòk mwen rive kote m vle rive a. E m p ap janm ka rive kote m vle rive a vre. M tounen kan on lòt kote. Se lòt kote sa kounye a ki pral mande m pou m mete gad sou mwen pou m kapab gen lajan. Men, pandan twa kote, yo te di m pou m mete gad sou mwen. Epi, kote yo te di m pou m mete gad la, mwen di yo, avan m mete gad, m bezwen chache konnen kisa ki gad la. E avan vre, yo vin ban nou yon liv, te gen nou de k t ale, yo ban nou yon liv pou nou etidye tout sa k nan liv la pou nou kenbe yo nan tèt nou. Poutan, kretyen kounye a, y al lekòl, y al legliz, lè y ap fè leson dominikal, yo pa kenbe anyen nan tèt yo. Ou mèt t ap fè resitasyon, w ap mande yo kisa yo te tande, pa gen youn ki ka di anyen. Poutan, lè w nan dyab la, fò w kapab kapte leson yo nan tèt ou. Lè w wè yo di w yo pral fè w resite, youn aprè lòt, fòk ou resite yo. Dyab la ban nou 10 espri. M pral pale nou de espri sa yo aswè a. E 10 espri sa yo di w men ki wòl li jwe. Men kisa espri, men ki wòl espri sa jwe, men kisa l fè nan mond vizib sa la n ap viv la. E mwen te prè pou m fè nenpòt bagay. M te di kote bòkò a ye pou fè m rive kote m vle rive a, fòk mwen jwenn li. E pou mwen menm, bòkò sa se te dènye bòkò ki te ka mennen m nan dyab kote m bezwen menm nan. E poutan, tout se manti. Pa gen anyen k verite ladan yo. Paske dyab la se ofri l ap ofri w pou l detwi w, pou l dejwe w, men l pa ka fè anyen pou ou. Mwen di m dakò, yo di m fòk mwen vin ak kaye m, vin avèk plim mwen. M vini avèk kaye m, vini avèk plim mwen, m al pran leson. Lè m rive, yo pale nou de yon premye espri, ki se espri avadra. Espri avadra sa a, lè yo voye l dèyè yon moun, li fè moun nan tounen pousyè, li fè w tounen fatra. Se sa k fè tou li gen non sa k rele avadra. E yo ban nou wòl tout espri yo, fòk ou kenbe yo nan tèt ou lè w ap resite pou pa mamote bay, si w ap eli pou w eli. Paske se apre w fin konn leson w pou y al inisye w nan dyab la. Mwen menm mwen tèlman bezwen konnen, m kenbe leson m pa kè. Yo ban m yon premye espri ki se espri avadra. Espri avadra sa a, li fè w dòmi tout kote, ou manje tout kote, li fè w sanwont, ou pa wont mande moun, ou pa wont pou yon moun ap manje la pou w lonje men w pou di l ba w ti kal paske w gen yon vye espri sou ou. E espri sa lè l antre sou moun, ou te mèt te bwòdè l fè w vin tankou, bon e kreyòl nou ap pale, li fè w tankou fatra, li fè w vin tankou yon ranyon. Paske espri sa li menm, li rele avadra. Dezyèm espri a, li rele tchanpan. Toujou menm bagay. Yo mache ansanm, yo zanmi, yo dòmi menm kote. Espri tchanpan, lè w tande yon moun di yon moun tchanpan, ou tou konn kisa l di w. Sa vle di espri tchanpan sa, tout vye bagay sal nèt, se yo l fè moun fè lè w wè se li menm yo entèpele dèyè yon moun. Si w wè yo voye yon espri tchanpan dèyè w, ou te mèt te sa w te ye, se pou w tounen tchanpan. Jan w wè non an ye a, se konsa tou li fè w. Dezyèm espri, twazyèm espri a, twazyèm espri a rele san pitye. San pitye sa a, depi yo voye l dèyè yon moun, li pa pran priyè, li pa tande plenyen, li pa gen kè fè mal, sa w wè w voye l fè a, se li l ap fè. Paske l pa gen pitye pou pèsòn moun, depi w te di l vini a moun sa a pou ou, jan l jwenn nan l ap vin avè l. Se sa fè lè nou rete nou tande yon aksidan fèt, yon aksidan moto fèt, yon aksidan machin fèt, nou pa konn kòman l fè fèt, lè konsa san pitye pase moun l ap pran, li detwi l e l detwi lòt tou, paske lè yon aksidan fèt se pa yon sèl moun ki mouri, se plizyè moun. Nou gen katriyèm espri a ki rele Simbi. Simbi a, se yon espri, lè yo voye l dèyè w, li nan dlo li menm. Espri sa se nan dlo l viv. E espri sa ki viv nan dlo a, lè yo voye l dèyè yon moun, li fè jan w wè rivyè dlo kapab koule, jan w wè lamè kapab voye vag, enben se konsa tou, li fè mizè tonbe sou ou. Jan w wè la rivyè yo ka koule dlo, dlo ap koule byen fò, enben se konsa tou, li fè pwoblèm ou yo koule fò sou ou. Si sa depan si l vin sou ou se pou w pa gen lajan, enben jan w wè rivyè a koule fò a, se konsa tou pòch ou rete avid fò. Pa gen anyen k ka fè l vin gen lajan, paske espri sa se li menm k ap domine pòch ou, se li menm k ap domine tout kò w. Nou gen senkyèm nan ki se marinèt pye chèch. Marinèt pye chèch sa, espri sa li menm, se yon espri de divizyon. Li divize legliz, li nan legliz tou, li divize legliz, li divize pastè, li divize koral, li divize dyak avèk dyak, li mete, li fè moun e pa ka priye ansanm, paske ou konn wè gen legliz ki pa gen tèt ansanm, mwen menm m mache nan legliz konsa deja, w ap wè lè legliz la gen moun nan, li plis anvi kouri pou l tann kilè pou yo di amèn pou l kouri soti pou l pa lonje lamen bay moun, li divize fanmi, li divize fwaye, li fè madanm pa ka viv avèk mari, li fè frè pa vle wè sè, li fè sè pa vle wè frè, li fè zanmi pa ka viv ansanm, espri sa li menm li divize. Se sa l fè, wòl li se divize. E s on espri tou ki cho. S on espri cho l ye, se sa k fè depi w wè l antre yon kote, se chalè l mete. Li te mèt te vin la l jwenn de moun gen tèt ansanm, ap jwe, ap pale, alaminit ke l antre, bagay la chanje. Sizyèm espri a rele Danmbala. Danmbala sa s on lwa koulèv li ye li menm, s on lwa k trennen atè. E s on lwa ki fò anpil. Li fò anpil, nou konn istwa koulèv. Paske lè koulèv te parèt devan Jezi, li te di l konsa, e ou mèt lage kò w anba, paske Bondye di l ap pase zanj yo lòd pou ou pa sou, pou pwoteje w, pou anyen pa rive w. Sa vle di s on espri ki fò anpil, si l teste w nan pati sa l pa jwenn ou, li prale nan yon lòt kote. E se sa k fè, lè w wè espri sa antre lakay ou, ke se nan dòmi, ke se ta je klè tou ou ta wè yon koulèv anndan lakay ou, ke l piti, ke l gwo, touye l, ou pa bezwen konnen. E si se nan dòmi tou ou wè l antre, toujou mande Bondye viktwa pou mete l deyò, paske lè espri sa antre lakay moun, se dega nèt, dega, dega ou konnen an. Dega l fè moun fè. Nou gen setyèm espri nou ki se Tikita. Wòl Tikita li menm li fè moun dòmi legliz. W ap wè lè moun nan al legliz, li pa ka kenbe kò l, dòmi nan je l, pastè sa a preche twòp, sèvant sa a preche twòp, poukisa yo dirije lang konsa? E pa jodi a al legliz la yo kenbe l plis, se pa lòt moun ki fè sa, se espri ki rele Tikita a. E lè Tikita antre anndan legliz, m pa kache di w, li fè anpil anpil dega paske fòm li antre a, se yon fòm kretyen l pran. Li konnen w kretyen ou pa kretyen vre, l antre sou ou, li fè tout bagay avè w, li priye avè w, li chante nan koral la avè w, li dirije avè w sou chè a, fè leson dominikal avè w nòmalman epoutan li la. Espri sa tou, Tikita sa li mache ansanm avèk yon lòt espri ankò ki anndan legliz yo sitou nan pati dam misyonè yo ki rele Olowoum. De espri sa yo, lè yo mete tèt yo ansanm yo antre anndan legliz, yo chak pran yon kwen pou yo, y ap ravaje. W ap wè lè yo nan legliz la, lè yo sou moun nan, yo toujou fè w gon apèl enpòtan, fòk ou pran l, ou pa ka pèdi apèl sa a, fòk ou al pran l. Yo fè. Ou toujou ap chat nan telefòn. Ah, m gon zanmi m ki voye yon mesaj ban mwen la, se trè enpòtan, m pa ka kite l pèdi, fòk mwen reponn li. E ankò, w ap wè yo fè moun nan awogan tou. Ou pa ka pale avèk moun nan, ou pa ka di sèvant chita nan ban sa, l di w se pa lakay ou l vini, se legliz li vini, tout se espri sa yo, se de espri sa yo ki mete ansanm, ki ap kraze legliz, k ap ravaje legliz, sitou espri ki rele Olowoum nan. Olowoum nan, lè l sou moun nan, li fè l ranpli, ranpli nòmal, se sa k fè gen anpil legliz lè yo ranpli, pastè yo pa fè sa yo gen pou yo fè, ou sipoze sonde yo pou wè èske se lespri Bondye moun sa a gen nan li. Nou gon lòt espri ki se uityèm espri a ki rele Èzili Freda. Èzili Freda sa, se yon espri blan. Li fè fi pa sou gason. Li fè fi renmen fi parèy yo. Li fè gason renmen gason parèy yo. Espri sa renmen mete bijou, li renmen mete fo cheve, li renmen mete fo zong. W ap wè gen yon seri de zong tout koulè, yon sèl pat men ki gen 5 dwat, li gen 5 koulè, lòt 5 dwat la gen 5 koulè, fè 10 koulè kitèks. Tout se espri a. E w ap gade pou wè gen anpil moun legliz, m pa di kretyen, gen anpil moun legliz ki fè menm bagay la, yo itilize tout koulè yo. E kitèks, fo zong, baz, fa, fo cheve, dekale po, touretou pa pou kretyen. Paske, dyab la konnen moun k ap sèvi Bondye yo byen. E moun k ap sèvi Bondye tout bon yo, l p ap pase pre yo. Si yo chita nan ranje ban sa la, l p ap vini. Men depi l ta pase, l gade, l wè se yon pakèt bann pay ki sou dlo. Nan ranje ban sa, l antre, l chita, l fè tout kalite bagay. Bon, l fè moun fè tripotay anndan legliz. Tan pastè ap preche, se entèl ou pa t tande? Ou pa wè sa k te pase? Tout se yon espri k ap itilize moun nan. Èzili Freda sa, li menm, li fè fanm pa vle wè gason. Se fanm parèy ou. E li fè w renmen mete pafen. Ò, ou p ap met nenpòt pafen. Se pafen pa l la w ap renmen mete, pafen krale l la. Nou genyen uityèm espri nou, ki se Èzili 7 kout kouto. Se Èzili 7 kout kouto sa k ap fè ravaj nan lemonn. Se li menm k ap fè ravaj Ayiti. Lè w tande moun ap kidnape moun, moun ap touye moun, san ke moun nan pa gen anyen avèk lòt la, w tande l touye l, ebyen se espri sa a ki itilize moun yo, ki fè y ap fè tout jan de bagay sa yo. Gon bagay yon moun fè, lè l fin fè l, l al reflechi, l kriye, paske lè l vin antre nan li menm, nan lòm li, li santi sa l fè a l pa ta dwe fè, malgre l gentan fè l deja. Men se pa li menm. Èzili 7 kout kouto, lè w wè de moun nan kont, li bay chak yon kouto nan men yo. Ou ka wè moun nan di konsa, ban m al pran zam mwen. Oubyen l di, ban m al pran kouto m. E imedyatman kouto a nan men w, Èzili 7 kout kouto p ap kite w ale san w pa pike moun nan vre. Se pou l fè moun nan di w yon pawòl pou w tèlman fache, epi w antre sou li w pike l. E lè w pral pike l nan lanmou nan ou menm, w ap di konsa, m pa ta fè l non, epi l di konsa, fè sa w fini, paske moun nan pa t dwe di w tèl bagay vre. Epi se lè w fin fè aksyon an, se lè sa w ap wè sa w fè a pa t bon. Sa se nevyèm nan, nevyèm espri a ki se Èzili 7 kout kouto. Nou gen dènye espri nou yo te montre nou, ki se Èzili Dantò. Èzili Dantò, wòl li li menm, li fè moun fimen, li fè moun bwè kleren, li dejwe moun, li fè w dòmi nan lari, li fè w bliye wout lakay ou, li fè w bliye si w gen fanmi, li fè w fè tout kalite bagay ki pa bon. Se sa k fè m ap mande a moun ki legliz, bagay nou wè ki pa pou nou, pa itilize yo. Yon bagay ki pa ka itil nou anyen, pa itilize l. Yon mo ki pa ka itil nou anyen, pa itilize l. Gen vwa, vwa moun nan ou wè l bèl, w ap imite vwa a. Gade, rete avèk vwa Bondye ba ou a. Menm si yo pa lonmen non w, menm si ou pa ka al sou radyo, ou pa ka al sou televizyon, rete ak sa w genyen an. Pa tande yon moun ap chante pou w di vwa sa bèl, ou pral imite l, ou pa konn kòman l fè genyen l. W ap wè anpil moun antre tèt yo nan dyab la, se yo k antre tèt yo. Kòman ye yo k antre tèt yo? Mwen menm, lè m te ale nan dyab la, dyab la te montre m pale yon fason. Te toujou di m chak fwa w fin pale pou di tonnè kraze m. E chak fwa m te fin pale, m te toujou di mo sa a. A chak fwa m fin pale, nenpòt pawòl m fin di a, m di tonnè kraze m. E gen anpil moun ki te konn imite m. E tout moun sa yo ki imite m nan, tout patisipe. Lè yon pwofesè al lekòl, l al aprann yon bagay. Li aprann li pou tèt li. Men lè pwofesè sa ap fè lekòl, si gen 50 elèv nan sal la l fè yon kou, ebyen tout elèv patisipe. Se nan sans sa, m vle fè nou konnen jodi a, gen kèk bagay nan mond lan, lè nou wè yo, pa kouri sou yo. Gon seri de rad ki pa pou kretyen. Yo pa rad pou kretyen mete, e depi w mete l, imedyatman ou depoze l sou ou, mèt rad sa vin reklame l sou ou. Gon seri de koulè, w ap wè moun nan mete koulè ble, koulè wouj nan tèt li, koulè jòn, koulè vè, li pran tout kalite koulè. Enben, sa tou pou dyab la, se mak li pou kèlkeswa kote w ye, li pa bezwen chache w, enben koulè sa, depi koulè sa la, li deja konnen sa se moun pa m nan ki la. Gen yon pakèt lòt bagay mwen ta renmen fè nou konnen malgre sa ka pran tan, mwen menm se konsèy m ap pote pou moun ki poko konn Kris byen yo, paske gen moun ki nan Kris se vre li la lontan, li gen 20 tan, li gen 50 an legliz, men li poko konn Kris byen. M vle fè nou konnen jodi a ki wòl Satan ap jwe avèk nou sitou moun ki moun legliz yo. Si nou pran le ka Facebook, Facebook se yon bon bagay, paske lè w ale sou Facebook ou distrè w, ou jwenn zanmi, ou jwenn fanmi, sa fè w fè konesans, pa vre? Se nòmal. Tout moun sou Facebook, mwen menm mwen sou Facebook. Men atansyon, lè nou prale sou Facebook, bat pou nou pa mennen tèt nou nan mond envizib pou kont nou. Paske gen kote nan Facebook ki mennen w dirèk nan mond envizib. Ou wè, alaminit ke w enskri sou Facebook pou 1, pou 2 Lisifè gentan konnen. Lis non sa nan men Lisifè. Sa ka rive, non w rive nan men l, li pa ka fè anyen avèk non sa. Men si son non l ka fè, l ap fè. Lè m di w sa, lis non sa yo nan men l. Non tout moun ki sou Facebook nan men l. Li wè yo. Men l gendwa pa ka gen kontwòl tout non sa yo. Sa k fè l gendwa pa ka gen kontwòl, moun ki pou Kris yo, li pa ka touche yo. Moun ki pou Kris yo, l pa gen dwa pou l menm al ouvè paj moun sa menm, pa bezwen di w si l ta ka sedwi moun sa. Men sa k pa pou Kris yo, sa k pa gen Jezi anndan yo ki legliz tou a, ebyen, li fè w sa l vle. E sa k fè w ap wè, chak jou gen moun ki leve li gen yon ide. Jodi a ide l di l, sèvi Bondye byen. Demen si Dye vle, yon lòt ide di l, a, al gade pou w wè sa k genyen deyò a. Jodi a, yon ide di l, e, si m te ou menm, m te rete viv sensè avèk mari m. Demen si Dye vle, yon lòt ide di l konsa, a, ki bagay viv sensè a mari sa, sa k di w mari ap viv sensè avè w? Anben, tout bagay sa yo, se espri sa yo k ap fè yo. Se espri yo k ap antre nan ou menm, k ap mete ide nan tèt ou. E sitou lè l jwenn yon twou vid lakay ou, men lè l antre, se pa dega l fè ankò. M ap mande a chak moun ki ap sèvi Bondye, wè si w ka sèvi Bondye byen. Paske si w ap sèvi Bondye byen, Satan konnen, si w p ap sèvi l byen, l konnen. E lè w p ap sèvi Bondye byen, pandan ou nan adorasyon, gen yon sèvant oubyen yon sèvitè ki gen bon Sentespri anndan l, epi l di w gade, gade nan zòn agoch, tire yon kout le sang de Jésus. Enben, le sang de Jésus sa ale avèk pwisans. E lè l pran dyab la, li fè l tout bagay. Li ka kase tèt li, li ka kase ponyèt li, li ka kase pye l. Men pa bliye, pwisans sa w te jwenn nan, se pandan ou te pran yon priz. Sèvant lan gen Sentespri anndan l, li te di w fè l, ou te fè l, sa te mache. Ou sèvitè a te gen Sentespri anndan l, li te di w fè l, li fè l, se nòmal. Lè w fè kout le sang de Jésus a, dyab la frape, dyab la tonbe, dyab la boulvèse. Men jou ou kite l kwaze ansanm avè w, kote ke ou te frape l, ou te frape l atè, ou te fè l tonbe sou fas, ou te fann tèt li, ou te kase yon ponyèt li, monchè, l ap maltrete w. E lè m di w l ap maltrete w la, l ap maltrete w. Paske yo ban nou enfòmasyon de tout bagay. Paske mwen menm, mwen te yon ajan. Mwen te yon ajan, leson m t ap pran, se pou m te yon ajan, swa ke yo t ap mete m pèsekite legliz, paske m pa t gen tan, oubyen di nou m pa t gen tan, e oubyen yo t ap mete m pou m pèsekite timoun lekòl, oubyen yo t ap mete m pou m pèsekite moun ki ansent, oubyen m t ap yon ajan lè nan lopital, lè sezaryèn ap fèt, paske se bagay dyab la renmen anpil. Lè w wè dyab la pran moun ansent, pran moun tou gwo vant, bon, nenpòt moun ki mennen yon moun tou gwo vant bay dyab la, si ou te konn touche 50 000 dola, l ap double kòb ou, l ap peye w 150 000. Paske ou fè yon gwo viktwa. Se menm jan lè ou fè yon pastè chite. Si espri k nan ou a ka fè yon pastè legliz chite, lajan w double. Si w ka fè yon mizisyen chite, lajan w double. Si w ka kraze yon maryaj, paske se sa yo ki enteresan pou dyab la. Si w ka kraze yon maryaj, lajan w double. Ou ka touye yon fanm ansent, lajan w double. Si se yon sè, se yon senp sè, yon dyak tou, ti lajan yo ogmante yon ti bagay, yon predikatè, men yon pastè, yon mizisyen. Sa fè m wè gen mizisyen legliz, m wè lè yo ap jwe, yo kontan, y ap danse. Kou se pou yo tande la parole de Dieu, tout santi chalè. Yo pa ka ret anndan legliz la, twòp chalè. E poutan, lè pou yo danse, yo danse. Lè pou yo priye, se lè sa a youn ap teke lòt, l ap di lòt la èske w te wè m te byen jwe. Se sèl Bondye ki ka konnen si w byen jwe ak si w pa byen jwe. Ou menm ou gen dwa wè w ap lage bon konpa atè epi Bondye pa menm pran plezi ladan l. E m ap tou di sa ankò avèk chak kretyen, chak kretyen, lè w fè yon priyè, ou voye l bay Bondye, li monte. Depi Bondye pa resevwa l, li p ap tounen vin sou latè, li p ap vin fè fimye sou latè, Satan resevwa l pou ou. Paske se de moun ki resevwa priyè w yo, se Bondye epi Satan. Si ou fè yon adorasyon, ou voye l bay Bondye. Bondye pa resevwa adorasyon w lan paske l pa bon. Ou pa ka fè adorasyon pou li. Lè l rejete adorasyon w lan, enben adorasyon w lan pa tounen vin fè fimye sou tè sa n ap viv la. Satan resevwa adorasyon sa. Se sa k fè, m ap mande a chak moun ki legliz, pran responsablite nou. Mete nou nan fòm moun legliz. Pa di, si moun ki nan mond yo ap abiye bèl, ou menm ou pa abiye bèl. Ou ka abiye bèl, ou ka mete yon bèl wòb sou ou, abiye byen bèl. Ou ka mete yon bèl jip sou ou, ou byen ranje jip ou, ou byen pase l, ou mete l sou ou, ou bèl tou. Ou pa bezwen fòk se bagay ki nan mond lan pou w ap chache mete sou ou pou w antre legliz, pou w kreye kò w, epi lè w ap priye, lè w konnen se Bondye w ap priye, poutan Bondye pa resevwa priyè w yo. Pou m byen di nou, mizisyen ki pa vle tande prèch, chak fwa l soti deyò a, dyab la mete yon lòt bagay nan li menm. Kisa dyab la mete nan li menm? Menm si l deyò a, l te ka tande sa pastè a oubyen predikatè oubyen evanjelis la ap di, dyab la mete yon lòt bagay nan li menm pou l tande yon mizik nan mond lan, se mizik sa ki enterese l sou telefòn li, ou wè kas li nan zòrèy li, l ap tande mizik, l ap souke tèt li, poutan ou fèk sot adore pou Bondye. Levanjil de nos jours se levanjil m kapab di ki konplike. Men si yo te konnen kisa k t ap pase nan mond lan, anben yo pa t ap konplike non, yo t ap jete yo byen ba. Mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, m se yon fi ki te bwòdè anpil, anpil. E lè m di w m te bwòdè a, m te bwòdè lè pou m t al legliz. Zanno nan de zòrèy mwen, chenn nan kou m, ponyèt mwen menm m pa konn konbyen goumèt ki konn ladan l, fo zong mwen men longè, e pou m al legliz toutotan m pa makiye menm si m pran 30 minit, m pa janm pa anreta legliz, fòk mwen fè l. Enben lè m vin konnen kisa ki gen nan bagay sa yo, mwen depoze yo. Paske fòk mwen di nou byen, manman m, papa m te fè m nan levanjil, se mwen ki te ale. Lè m te vin gen 19 an, lè m vin gen 19 an lakay papa m, m vin pran majorite granmoun mwen. Alò, pou byen di w, mwen te gentan kite lakay papa m deja, wi, men papa m te vin refòme fwaye a ankò. Li te vin reviv menm kote ansanm avèk mwen. Men nan lè papa m te vin viv menm kote avè m nan, m te gentan granmoun, m te gentan pran libète m, m konn tout sa k gen nan mond lan, m gentan lage nan dyab. Mwen di, vle pa vle, fòk mwen rive kote m prale a. Lè papa m ta vle vini pou l ta vin pase lòd sou mwen, lè sa li gentan two ta. E a 19 an sa a, mwen lage nan dyab la, m di toutotan m pa jwenn sa m bezwen an, mwen p ap lage. E jiskaske m kite l, mwen pa janm jwenn li. Mwen mache, m chache, m chache, m chache, m fouye. Pa gon kote k gon bòkò nan peyi a m pa konnen. Pa gon kote k gon tout dyab m pa konnen. Tout anba mòn kabrit, m ale Mayisad, m ale tout Latibonit, mwen ale Okap, m ale Dedin. Pa gon kote m pa konnen. Pa gon kote. M mache nan lari tout lè m ap chache. E m t ap chache yon bagay ki pa t ka satisfè m e yon bagay mwen pa t ap janm jwenn. Sa fè jodi a m ap mande a moun ki legliz yo, gade, chache, chache mete Bondye plis nan lavi nou. Paske dyab la p ap jwe deyò. Dyab la p ap jwe. Paske menm jan lè dyab la te fè deklarasyon l devan Bondye, l te di o dènye jou, se pou l gen moun dèyè l pase grenn sab bò lanmè. E Bondye te di l, w ap gen moun pase grenn sab bò lanmè, men mwen menm ti ponyen pou mwen yo p ap ka touche yo. E lè nou gade pa gen anpil pou Bondye, s on ti ponyen, s on ti ponyen k genyen. Men, bat pou w wè si w se youn nan ti ponyen sa a. Bat pou w wè si w konte nan ti ponyen sa a. Mwen menm malgre m te pran deyò a pou mwen, men m se te youn nan ti ponyen pa Bondye a, paske tout sa m t ap chache yo, Bondye pa t kite m jwenn yo nan dyab la. Pou m pa t pèdi nèt, pou m pa t al onore dyab la vire tounen, Bondye pa t janm kite m jwenn yo. M pa konnen èske se genyen k pa genyen, m pa konnen èske se pou mwen k pa genyen, men mwen pa t jwenn. Tout chache m te chache, m pa t janm jwenn. Mwen te chache, m chache jis mwen chache twòp, m te vin chache yon lè menm si yo te mande m yon bò nan vi m, m t ap bay li. Gon dènye kote m rive nan dyab, dyab la di m konsa, si m vle gen lajan, si m t ap viv 50 an, m ap viv 25 an. Paske lòt 25 la ap pou li. Aprè ankò pou l moutre m ke li pa ka fè m anyen vre, sa a pa plas mwen, li vin di m 25 an l ap vin pataje an 12 an edmi. 12 an edmi an, dyab la konte lajounen pou 1, lannwit fè 2. Nou tande? Bondye ki mèt syèl la epi tè a, li di w lendi, madi, mèkredi, anben, Satan konte lendi pou 2 jou, madi fè 4, mèkredi fè 6, sa vle di l konte lajounen yon jou, lannwit yon jou. E gen moun ki al pran pren nan dyab la, li pa menm di w sa. Lè l di w w ap viv 50 an, ou menm lè w rive sou 25 an, ou konnen w ret 25, epi l di w lè w rive wi frè m oubyen lè w rive sè m, pou w vin jwenn mwen, ou pa gen tan ankò. Lè w pral di l kòman w fè pa gen tan ankò, lè sa l pral di w enben, m pa t gentan esplike w, se pa tout bagay m te ka di w tou. E maten se yon jou, aprè midi se yon lòt jou. Men mwen menm chans pa m, paske li pa t ka gen pouvwa sou mwen, li te oblije di m maten se yon jou, aprè midi, lannwit se yon lòt jou. Enben, se tout konsèy sa yo mwen vin pote pou nou, pou m fè nou konnen, nou menm ki poko konnen kisa ki gen nan mond lan, paske gen moun ki fèt nan levanjil, ki rete nan levanjil, ki pa konn anyen k ap pase nan mond sa. Men dèyè mòn, gen mòn. Se vre w k ap manje chak jou ansanm avèk yon moun w ap bri avè l, ou pa janm konn kisa l ap regle. Paske mwen menm, mwen te nan kay, mwen fè 3 zan ansanm avèk yon moun, m al nan dans prèske chak swa, l pa janm konnen. Depi w wè l dòmi, m met deyò. E lè m ap antre, m antre nan fason pou l pa menm konnen si m te sòti. Sa vle di, se sa k fè m ap fè nou konnen, ou gen dwa wè ou legliz, w ap priye se vre, w ap adore se vre, men dyab la kouche devan pòt lakay ou. Lè w ap priye Bondye, fò w toujou mande Bondye pou l mete onksyon l nan ou menm. E ankò, lè tou w ap priye, Fòk ou chèche retire yon seri de bagay lakay ou. Paske gen bagay lakay nou ki atire dyab. Egzanp, lè nou ap gade de imaj, gen imaj, ou wè gen imaj menm moun legliz yè yo lakay yo, ti pitit k ap bay zong ni. Pa gen ti espri lougawou konsa, ki tèt anba, li toutouni la, yon ti grenn li nan tèt li. E ti Èzili sa k rele w Èzili mapyang nan, lè w wè ti pitit sa ou wè yo lage dèyè w, anben si w wè se yon mò ti bebe yo voye dèyè w ki pa ka pale, monchè, ou jwenn. Gon seri de imaj ki make, ki gen fòm syèl, ki gen fòm tè, nou menm ki se kretyen, pa posede yo, pa kenbe yo lakay nou. Paske depi nou gen yo lakay nou, dyab pa ka pa vin reklame. Depi w se kretyen, anndan lakay ou gen ti nounous, ou sere ti nounous, w ap adore ti nounous, ou gen biblo lakay ou, w ap adore biblo, se tou nòmal pou dyab la jwenn kote pou l antre lakay ou. Depi w posede bagay sa yo, anben ou deja posede dyab lakay ou. W ap wè, lè m te pale w de Èzili Freda, ki mwen di w ki fè mari pa ka ini avèk madanm. Men lè konsa li fè yo toujou santi chalè. Yo santi chalè, yo pa ka kole ansanm. Epi ou menm ou kouche a yon distans, menm jan kowonaviris e bay chak moun distans yo, epi dyab la li menm kote w kite pou yon kamyon pase a, l pase l antre ladan l. E kote l pase l antre a, kote w wè l kouche a, enben si w kapab w a mete l deyò. Si w gen Sentespri nan ou, w ap mete l deyò, men si w pa gen Sentespri Bondye nan ou, kote w wè l antre l kouche a, l al kouche nèt. Depi ke mari a te gentan pale avè w yon fwa, de fwa, ou pa obeyi l, espri sa gentan kanpe. O, espri dezobeyisans gentan antre nan fi sa, enben, mari sa riske pa ka gen madanm sa ankò, paske l p ap ka dirije l. Mari a tou ta pral yon kote, oubyen l t ap fè yon bagay, madanm ni te pale l. Li di, m pa konn sa w ap di m nan, se nan fache l te di l li, li pa okipe sa moun nan di a, li fè pa l la, enben, espri sa antre kote espri sa antre a, ou menm ou pa ka mete l deyò. Se sa k fè, nou menm ki legliz k ap priye Bondye, si nou wè chak jou nou leve, kè nou kontan, n ap byen manje, n ap byen bwè, nou pa gen pwoblèm, poze Bondye kesyon. Paske yon vrè kretyen pa ka alèz. Sou tè sa, nan mond sa nou ye la, mwen menm, pou sa m konnen k ap pase lè l fè minwi, lè l fè midi, yon vrè kretyen k ap priye Bondye tout bon vre, ou pa ka di m ou pou w alèz sou tè sa. Paske yon moun k ap priye Bondye tout bon, yon moun k ap priye Bondye maten, midi e swa, li gen 101 demon dèyè l. E 101 demon sa, lè youn vini, li pa ka jwenn ou. Egzanp, mwen menm mwen se yon ajan. Si m se yon Èzili Freda, yo voye m lakay kote yon moun. M pa ka pran moun nan, mwen retounen m al pot mèt mwen plent. M di m pa ka pran moun nan, l ap voye Èzili 7 kout kouto. Si Èzili 7 kout kouto ale, li pa ka pran moun nan, l ap voye Èzili mapyang. Sa vle di, chak fwa li pran youn, li pase l pa yon lòt, sa l voye a li pi wo. Sa w wè l voye a li pi mechan. Sa l voye a li pi fò. Se konsa. Yon pastè gen 301 demon pa jou ki vizite l. Yon pastè. Yon mizisyen gen 350 demon k vizite l pa jou. E lè yo vini, yo vini youn aprè lòt. Sa a vini l chache w, li pa jwenn ou, li pase pa la. Ou konn wè w rete konsa san ke w pa gen pwoblèm avèk yon moun, ou leve yon diskisyon avèk moun nan. San ke w pa gen pwoblèm ansanm avè l. Se pa lòt bagay non, espri a k bezwen w lan, fòk li jwenn ou kanmenm. Men l ap fè menm yon bagay ou mete la, bagay la kote w mete l la, w bliye w mete l yon lòt kote epi w al mande, entèl, e pa w ki te retire tèl bagay pou mwen? Non, m pa t retire tèl bagay, epi menm kote w tande w kòmanse joure, espri sa antre. Chak sa ou wè ou fè ki pa bon, ki pa gen rapò ak Labib, ki pa gen rapò avèk Bondye, se pa lòt bagay ki fè sa, se espri yo, paske espri yo p ap dòmi, se nou menm k ap dòmi. Lè nou kouche, nou dòmi jis li jou. Enben, espri yo menm, yo fè, jan w wè nou dòmi jis li jou a, se konsa tou yo fè nwit y ap travay yo menm. Se sa fè m ap mande, avèk yon kretyen, yon kretyèn ki t ap sèvi Bondye, klopi klopang, ou te deyò a, ou anndan, ou te anndan, ou deyò, fè yon chwa. Paske w gen yon chwa. Menm jan w wè Bondye jalou, Satan jalou tou. Si jodi a w legliz, demen si Dye vle w kay bòkò. Jodi a w legliz, demen si Dye vle w nan bal. Jodi a w legliz, demen si Dye vle ou nan ti sourit. Gen moun yo di w wi ti sourit la se a minwi l kòmanse. Ou pa ka di m ou kretyen, ou kretyèn, Se pa yon priyè w sot fè, se pa yon frè k malad, se pa yon sè k malad, se pa pastè legliz ou k malad, pou l minwi, 1è di maten, ou oblije yon kote w ap danse. Kisa w ap danse? E ou di w se kretyen, ou nan tout kalite bagay, w ap pran sentsèn. Bon, lè nou rive nan pati sentsèn nan menm, sa se yon lòt bagay. Sa se yon lòt bagay, se yon lòt bagay. M ap fè nou konnen, nou menm ki legliz, fèt atansyon, tande, fèt atansyon. Gon seri de bagay, eseye touye je nou sou yo, yo pa pou nou. Gen bagay ki pa pou nou. Gen wòl ki pa wòl yon kretyen, gen wout ki pa wout yon kretyen, gen bagay ou pa gen dwa gade avèk je w alevwa si w ta fè l. Men lè w gade pou w wè kretyen de nos jours, yo se yon pakèt bann kretyen abiye yo ye, e gon seri bann mechan a bib, yon pakèt bann vagabon avèk bib kounye a w ap gade pou w wè, k ap fè moun yo fè tout kalite bagay. Lè w gade pou w wè espri yo, menm si yo pa ta itilize legliz la, men pastè a pran l antre legliz la ansanm avè l, li mete l sou yon fotèy, li mete l chita devan tout pèp la, epi espri sa menm ap fè pèp la fè grimas, y ap di w fè sesi, fè sela, epi nan non Bondye. Atansyon, pa gen kote w priye Bondye, Bondye pa tande w. Mwen menm k ap pale nou la, m se yon sèvant ki pa janm al nan jèn nan lòt legliz, sa pa de legliz mwen. E m ka al vizite yon lòt legliz. Pou ki rezon? Paske m se yon moun ki te toujou ap kirye. Malgre m te vin jwenn Kris, m te toujou ap chache, m te toujou bezwen konnen plis ke sa m konnen deja. Se pou sa k ka fè m vizite yon lòt legliz. Paske jan lè m te nan mond lan, m te konn ap chache pou dyab la, enben lè m vin jwenn Kris kounye a, m chache pou Kris. M chache nanm pou Kris. M se moun ki konn ap pase pou m ta preche w levanjil, pou pa ta dakò, pou pa ta di wi, bon, w aksepte pou konvèti pa rapò avèk pawòl yo, pawòl yo travèse m, m pito rete dòmi lakay ou, m donnen lakay ou, l pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm kite kay mwen, m fè yon jounen lakay ou, m ba w yon jounen, men m konnen tan pou jounen sa se pou Sentespri travèse w. Menm si dyab la te mare w, li te anchene w, paske Lisifè wòl li, sa l fè se mare moun. Menm si w wè w legliz ou de bwa dèyè. Ou gen dwa wè w legliz ou gen 50 an legliz w ap priye, anyen pa janm mache pou ou. E dyab la mete nan tèt moun tou pou yo pa aprann priye. Sa k fè m di w dyab la mete nan tèt moun pou pa aprann priye, gen moun k al legliz, yo pa konn priye. Gen pastè ki gen legliz ki pa konn priye. Gen predikatè ki pa konn priye. Tout sa y ap fè l, yo fè l avèk san chè, Sentespri pa la, paske priyè yo pa bon. Se sa k fè Bondye te di sa wi, li di, pèp li ap mouri paske yo manke konesans. Konesans de kisa? Konesans de Labib, konesans de jan pou mande. Ou gen jan pou mande Bondye, ou gen jan pou priye Bondye. Men Satan tèlman bouche je nou pou nou pa konprann sa ki Bondye. Men bon, lè w ap priye, ou kite Sentespri, ou kite Jezi, w ap mande Bondye. Anben, ou kite Bondye, ou kite Sentespri, w ap mande Jezi. Anben, ou kite Jezi, ou kite Bondye, w ap mande Sentespri. Ou p ap janm ka jwenn. Men lè w bezwen al kote Bondye, ou di Bondye, nan non Pitit ou Jezi Kris, se pa pouvwa Sentespri w la, m vin mande w tèl bagay, ou pa ka pa jwenn li nenpòt fason an l ap ba ou l paske w mande l byen. Se sa k fè nou menm kretyen legliz, ouvè je nou. Pa kite dyab fè nou fè tenten ankò, paske nou rive nan dènye tan, nou rive nan yon lè pou nou kale je nou, ouvè je nou, e Bondye se Bondye l rele, li ka fè tout bagay, pa gen sekrè pou li. Si dyab la pa gen anyen l ap ofri w, dyab la pa ka fè anyen, l ap di w wi l ka fè pou ou, men e Bondye li menm ki kreye syèl la, k kreye tè a, e l di w a Letènèl latè se kè l ranfèm. Si se pa t Bondye ki te kreye syèl la, l te kreye tè a, m se Ayisyèn, gade m ap viv an Matinik, enben m ta rete viv Ayiti. Paske se Ayiti k pou mwen, se Ayisyèn mwen ye. Men non, Bondye di w tè a se pou li, syèl la se pou li. Enben nou menm ki kretyen tou, fòk nou konnen si tè a pou Bondye, syèl la pou Bondye, nou dwe eritye nan toulède. Nou pa ka kite ènmi an ap fè nou eritye nan youn, nou pa eritye nan lòt. Gen moun se tè a l eritye, mezi l ap viv la. Ale l ale, sa fini. Men nou menm ki se kretyen, mwen menm konsèy m ap ban nou, wè si nou ka eritye ni tè a, ni wayòm syèl la. E n ap tande m yon lòt fwa, se pa sèlman jodi a, n ap tande m, n ap tande m yon lòt fwa, paske mwen gen bagay dèyè toujou. Gen dèyè toujou, lè m di nou m fè anpil tan nan mond lan, m fè anpil tan, e m ale anpil kote, mwen fouye anpil, alò m ban nou yon ti bagay nan chak, paske m pa ta ka fin bay tout yon sèl kou, paske non sèlman, e nou kapab di, se pa telefòn, paske menm jan pawòl la di. Bondye beni nou frè m sè m yo. Tande pawòl sa yo mete an pratik. Se pa sèl sèvant sa a, sè Rosemène ki pale. Se plizyè moun e gen moun ki pa menm rekonèt li oubyen li pa menm rekonèt ki al nan dyab la tou ki pale. A vre di, lè pou ta di gen kèk bagay se manti, lè w tande plizyè temwanyaj e gen anpil ki lye. Gen anpil repons li bay la, ou konn tande yo deja nan bouch lòt moun ki pa menm rekonèt li, se ke anpil se verite yo ye. Pa kouri di se manti, se manti. Nou pa konn, nou poko janm tande kote yo leve zonbi moun? Ebyen, dyab la travay zanmi m. Bondye ap travay, dyab la ap travay tou. An nou mete yo an pratik, an nou ramase pye nou, pou m ramase pye m, pou w ramase pye w, pou l ramase pye l, pou nou fè bon levanjil, pou nou al nan syèl. Nou tande nan ki konba nou menm kretyen nou ye, alòske lè nou youn nou just rete nou pa byen a lòt, nou pa konn ki rezon se dyab n ap bay tan pou li vin aji nan mitan nou, pou l antre nan nou. Ke Bondye beni w, n ap kontinye pote temwayaj pou ou. Pa bliye bi chanèl la se temwayaj, istwa nan Bib la, mesaj, adorasyon, fòmasyon. Ke Bondye beni w. Pa bliye, ou menm ki potko abòne, abòne, paske toutotan Bondye moutre nou yon bagay ki enpòtan, n ap pote l pou ou. Pataje l, fè lòt yo tande sa, ede yon lòt, kit ou kretyen ou pa kretyen, tande yo, se temwanyaj yo k pou mennen nou a la konvèsyon e se temwanyaj yo ki pou fè nou rete anba.